Hello, hello tout le monde. Kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout nou trè trè anfòm gras avèk pwisans kreyatè mond lan. Jodi a nou retounen yon lòt fwa ankò pou yon nouvèl videyo e fwa sa nan videyo sa jan n ap gade l la nou pral pale w de yon plant, yon plant medisinal ke anpil moun konnen e konsa tou gen anpil moun ki pa konnen li. Avan mwen kòmanse videyo a pou mwen pale nou de plant sa ke n ap gade la a, m ap di nou yon gwo mèsi tout moun ki abone avèk chanèl la, tout moun ki toujou like, tout moun ki toujou kòmante, tout moun ki toujou pataje, yon gwo mèsi, yon mèsi trè espesyal avèk ou menm. E ou menm ki poko abone avèk chanèl la, li trè enpòtan pou nou pou abone avèk chanèl la. N ap envite w abone avèk chanèl la. W ap jis gade anba videyo sa a, w ap wè yon kote ki make s'abonner oubyen si telefòn ou an anglè li ap make subscribe. W ap just klike sou li epi de la w ap wè yon ti klòch. W ap klike sou ti klòch lan e la w ap kapab resevwa tout videyo nou yo, tout notifikasyon videyo nou yo depi nou fèk soti yon videyo w ap resevwa l. Kite m di w ke like ou yo li trè enpòtan pou nou. Chak fwa w fin gade yon videyo nou, kite yon like pou nou, kite yon kòmantè pou nou. Donk li trè enpòtan pou nou paske sa ap ede chanèl la li menm li mache bokou plis. Ou menm ki poko abone tanpri fè sa. Envite yon zanmi w, yon nyès ou, yon kouzin ou, yon fanmi w, envite yo abone avèk chanèl la, yo pap regrèt. Vwala, jodi a nou pral fè yon ti pale w de fèy sa ke w ap gade la, ki rele gwo ten. Se yon fèy ki gen anpil vèti medisinal. Nou pral wè ansanm vèti medisinal plant sa ki okipe yon gwo plas nan farmakope tradisyonèl la. Gwo ten se yon plant ki gen yon atou sante pou lite kont afeksyon respiratwa, nèvez ou sikilatwa e li trè bon tou pou izaj ekstèn. Li bon kont piki ensèk, si w genyen yon bèt ki pike w, ou ka itilize li. Ann wè ansanm ki kote gwo ten soti. Fèy sa n ap gade la a, li se gwo ten. Gwo ten soti ann Afrik, pli presizeman nan kontinan Afrik Ès e Afrik di Sid. Jodi a, nou ka jwenn gwo ten nan tout rejyon twopikal yo ki nan mond lan. Lakay nou ann Ayiti, w ap jwenn li nan anpil lakou. Gwo ten se yon plant awomatik ki santi bon anpil. Fèy li trè epè. Li pouse byen lè w mete l nan po. Sa vle di ou ka mete l nan yon ti bokit, nan yon ti marmit. Depi w ap wouze l, li ap byen pouse. E li renmen kote ki gen lonbraj. Lè w ap plante l, fòk ou asire w ke kote w mete l la pa gen anpil solèy paske li renmen kote ki genyen lonbraj. Konsènan gou li e savè li, li prezante yon gou melanje. Pou moun ki konn melanje l yo, gou li melanje, li genyen gou ten an, li genyen gou fèy soj, li genyen gou fèy mant e yon lòt fèy ki rele origan. Yo menm itilize gwo ten pou ranplase lorigan nan kèk preparasyon kilinè endistriyèl. Gwo ten se yon atou kilinè ou kapab marinen pwason, mouton avè l e li konsome an salad ou an awomat nan soup. Ou kapab itilize fèy sa a lè w ap tranpe pwason ou. Ou kapab pile li, menm jan gen moun ki mete bazilik nan pwason, ou kapab pile l pandan w ap tranpe pwason, ou mete on ti kras ladan l, yon fèy oubyen demi fèy, tou depan de gwosè li. Menm jan nou wè de nos jours, anpil moun kòmanse itilize jenjanm kòm epis. Ou kapab itilize l nan pwason, lè w ap tranpe pwason, lè w ap tranpe mouton, epi ou kapab mete li tou nan soup. Moun ki konn fè soup pou yo bwè, ou kapab mete li nan soup pou ou bwè. Ok, n ap kontinye avèk li. Gwo ten an, jan n ap gade fèy sa la, gwo ten, li genyen pwopriyete medisinal. Sa vle di ke se yon fèy ou kapab itilize pou kèk maladi. Li antitusif, anti-asmatik, moun ki asmatik, li anti-rematismal, moun ki gen rim. Gwo ten, li trè efikas pou lite kont lafyèv. Li gen izaj terapetik, li bon kont endijesyon, kont kolik dijestiv, abdominal, feblès kadyak e li bon tou kòm sedatif. Ou kapab kraze fèy la ou pran ji a ou mete l sou yon plè ke w genyen, l ap geri l. An Matinik, yo mete gwo ten nan dekoksyon pwopoze. Dekoksyon an se yon sòt de, kòman m ka di sa, yon sòt de melanj fèy, yo mete li ladan l. E an Dominik, yo itilize l nan dekoksyon pou yo bay fanm ansent pandan l ap akouche e aprè akouchman. An Repiblik Dominikèn, fèy sa a w ap gade la a, fèy gwo ten an, an Repiblik Dominikèn, yo fè ji avèk fèy ki frèch yo, e yo pran l kont doulè artikilè. Fèy frèch sa yo n ap gade la a, mwen fèk sot wouze gwo ten mwen yo, ou kapab remake ti dlo sou yo. Yo te bokou plis, se avèk sechrès la ke yo kòmanse diminye, paske yo pa jwenn lapli. Mwen fèk sot wouze yo la. Fèy ki frèch yo an Repiblik Dominikèn, yo fè ji avèk li kont doulè artikilè. E nan peyi nou Ayiti, yo fè te avèk fèy sa. Fèy sa n ap gade la, yo fè te avè l nan peyi nou an Ayiti, yo di li trè bon pou grip, jan m sot di nou an, kont moun ki gripe, li trè bon pou grip e yo di nou ke se yon fèy tou ki trè bon pou gaz. An Ayiti, yo fè te avèk li, te sèl, yo mete sèl, yo mete lòt fèy tou. E yo konn fè te dous avè l. Lè m di te dous, se yon te ke yo mete sik avè l, lè yo fin fè l, se sik yo mete ladan l. Mwen menm, mwen trè renmen bwè te dous la. Te dous fèy gwo ten an, li trè bon. Ou kapab eseye l, se yon trè bon te. Lè w fin, ou pran kèlke fèy gwo ten, ou bouyi l, epi aprè, ou mete sik ladan l, li trè trè bon. Pou moun ki genyen dijesyon difisil, Pou moun ki genyen dijesyon difisil, ou ka fè yon enfizyon. Donk, enfizyon an, ki sa li ye? Lè w ap fè yon enfizyon de fèy, se ke ou mete dlo a bouyi dabò. Kou dlo a fin bouyi, ou prepare fèy ou, ou pran fèy la, ou mete l nan yon lòt veso. Kou dlo a fin bouyi, ou vide dlo bouyi a sou fèy la. Se sa ki yon enfizyon. Oke, ou ka fè yon enfizyon, ou pran kèk fèy, ou pran kèk fèy, epi ou vide dlo bouyi a sou li. Donk, ou bwè l apre ou fin manje, men se lè ou ap pran peti dejene ou fè l. Sa se moun ki genyen dijesyon difisil, ou mal manje a mal pou dijere. Donk, le maten, lè ou fin pran peti dejene, ou kapab pran yon tas enfizyon fèy gwo. maten. Sa ap fasilite ou fè dijesyon pi byen. Si ou genyen bèt ki pike ou tou, jan nou sot di a, oubyen si ou genyen yon maleng an bon kreyòl, epi w ap pran kèlke fèy gwo ten, w ap kraze l, ou kapab pile l, ou pran ji an epi ou mete l sou kote bèt la mòde w la oubyen si se yon plè ou genyen ou mete l sou plè a e konsa li ap ede li geri. Si w konn gen vant fè mal règ, w ap fè yon enfizyon avèk fèy gwo ten an, w ap bwè yon tas 3 fwa pa jou pandan 2 premye jou règ la. Sa se pou moun ki konn gen vant fè mal règ. Si w santi w nève, moun, sa a li bon pou nèvozite. Donk, li gen yon efè sedatif, w ap bwè yon tas leswa pou moun ki konn santi yo nève toutan, ou kapab bwè yon tas leswa. Ou kapab lave atè kay ou avèk li tou. Gen moun ki di li repouse move zè. Bon, sa a m pa konnen li, men yo di li repouse move zè. M pa konn fè eksperyans sa. Ou kapab lave atè kay ou avèk li. Lè w ap pase twal mouye, ou pran on pwanye epi ou byen ekraze l nan dlo w ap pase twal mouye a epi ou pase mòp ansanm avè l, l ap vin bay kay la yon bon odè epi li ap chase moustik nan kay la. Donk vwala mes amours, jodi a nan ti videyo sa se te de byenfè gwo ten nou te vin pale ou. Ou menm ki te deja konnen fèy sa, ki konnen kèk byenfè ke nou pa site nan videyo an la, ou kapab kite yo an kòmantè pou nou e n ap trè kontan aprann li. Vwala mes amours, se la nou mete yon bout nan ti videyo nou pou jodi a e nou te kontan pataje avèk ou byenfè gwo ten, yon fèy ke nou genyen an Ayiti. Petèt gen moun ki te konnen ki valè li e petèt tou gen moun ki te jis wè l men ki pa konnen itilite nou. Donk, kou w fin gade ti videyo sa la, w ap konnen kisa ou kapab fè avèk fèy gwo ten. E n ap di w, ou menm k ap gade videyo a, kite yon like pou nou, paske like yo trè enpòtan pou nou, e kite yon kòmantè pou nou, kòmantè yo trè enpòtan pou nou. E pa bliye pataje videyo a. Ou menm ki poko abone, kisa w ap tann pou w abone? W ap jis gade anba videyo a, w ap klike sou s'abonner oubyen subscribe epi ou tou abone. Donk se abònman ou yo ki ap ede chèn nan li avanse. Pa bliye envite yon fanmi w, yon zanmi w, yon sè w, yon frè w abone avèk chanèl YouTube Tulu Tutu an. E nou pap bliye di w, pa sispann souri bay lavi e lavi li menm l ap souri ba ou an retour. Ebyen mes chéris, mwen te kontan pataje avèk nou ti videyo sa e de la mwen ap di nou babay trè byento pou yon lòt videyo ke ou pral renmen anpil. Pa bliye abone avèk chanèl la. Babay mes amours!